zam ou nan men w, ou gentan ap menase m. M di w men telefòn nan rele moun nan ou pa vle. Bon, kisa pou m te fè la ankò? Ou pran pòz fache w ansanm avè m. M jis pete nan mwen menm. Èske sa w wè l fè a, si w te nan plas mwen, sa w t ap fè? Men King Fragile, tande, si m chwazi pale ansanm avè w, m di w pou eskize m, sa pa pou Bondye ankò, se jis yon kouzen m ki te rele m. Kisa m pral eskize w la? Sa w fè a la? Epi yo, kote w wè m nan lari, pa rele m non frè m. Mwen m gentan pa ka wè w devan je m. Men King Fragile, gon jan. Yo, m m di w pa. Fò pa fè sa, fò pa fè sa. Kite l mande w eskiz. Non, m pa bezwen eskiz. Li ka mande w eskiz ou toujou pa, ou pa. M pa Bondye, m pa vle pyès moun mande m eskiz, voye nan pye m. M chwazi. Li fin fè yon bagay, li kanpe dèyè l. Ban m di w, m pral di w koze. Si toutfwa ou menm w ap konseye m pou m ansanm avèk yon fi, si kounye a li vin fè yon erè tou, kounye a ou pèmèt mwen menm m vin pa ka padone l tou? Non, pa mele sè m nan nan bagay sa. Ou pa chwazi padone m, jis yon ti erè. Yon kouzin ki jis rele. Fè l deplase wi. Jis padone. Retounen kraze m si manch mwen pa m tire wi. Jis padone. Fè l deplase. Si w konn bagay fè l deplase. Men sof si pa vle pran padone. Fè l deplase. Mwen t ale, mwen t ale. Ou pa bezwen di m ale, mwen m pa, ou pa reziste mwen. Enben oke. Enben, m lage m wi. Enben oke frè m. Yo! M ap jere ba yo nèt pou ou, paske m kòmanse ba l pawòl, menm si m wè l ap fè ti ridikil, li pa ka pa dakò, paske mwen ki deside pou li frè m. Enben oke frè m. Oh. Ou la chita? Ah, la m chita la cheri m poze. Men ban m ba w. M tande. Men wi, ou te fè ti kouche. E kounya la, ou chita la ap veye ti medam yo k ap pase? Chita la, m ap gad lè pasan pitit. M ap gad lè pasan, ou konnen. Nou etranj nan zòn nan, ou konnen nou fenk vin nan zòn nan, nou etranj, m ap veye lè pasan. Ok, antouka freo, m gon bagay pou m di w wi. Wi, wi, sè m, ebyen ou ka pale ansanm avèk frè w. Yon jenòm wi, pa vrèman gon relasyon non, men m wè l, m apresye l. M di w sa, m t ap kontinye pale avè l si l rele m, men ou pa rele m non, m ba l nimewo m. Jan m wè w ban m ti souri sou lèv sa, ou gentan gen je pou li. Non, non, pa vrèman, men m ap tann li pou m pale avè l avan. Wi, men jan w ban m ti souri sou lèv sa, m gentan santi w gen santiman pou li. Pa vrèman, freo. Pa gen pwoblèm non, sa pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Depi w jwenn yon moun ou renmen, li renmen w, ou wè sa m di w la? Men ok, men sè m fò n fè pridan. Wi, m ap fè pridan, freo. Ou konnen fò n fè pridan, pa pou w konnen. Bondye fè nou gras, nou gen mwayen, ou konn sa m di w la? Wi, pa yon vòlè, e pa yon moun ki vle rantre nan vi w pou kidnape w, ou wè sa m di w la? Wi, m ap fè pridan, m panse ansanm avè sa, e se sa k fè m di w sa. Se sa k fè m toujou mete m nan pozisyon pou m alèz ansanm avè w, pou m di w yon seri de bagay. Dakò e gran frè m ou ye deja. Alèz, se paske se avè m pou pale, ak kiyès pou m pale? Wi, frè. E nou de pitit mwen menm li ye, pa sa? Wi. Sa vle di se avèk frè w pou pale, m byen kontan sè m. Enben ok, m pral achte yon bagay deyò a la. Enben ok sè m, pa gen pwoblèm, m fè yon ti chita la sè m. Enben ok frè. Enben ok cheri. La m nan zòn fanm nan la. Sa pa yon wout pa bwa menm. M ap veye la. Met pressing sou li la, dayè m fin pale a frè a, m deja fin grese men frè a. Gentan frè a se yon nèg ki sou sa l ye tou. Fò m grese men a yon 1000 dola. Pwochèn okazyon la, ti ameriken m ap met nan men mesye Jacquelin. M ap met nan men. Cheri m pale w silvouplè. Vini. Bonsoir. Salut bèl pridans. Ban m di w. M anfòm. Bon. Kòman w ye? Mwen byen. Ok. M wè w etranj jodi a wi. M panse ke ou konn rezon an deja. Paske lè m ap byen imajine m, bon mwen, m ap sonje m te di w pa janm rele m e pa janm kanpe m sou chemen m ankò. Men pòkòt m te di w yon bagay avan yè. M te di w se ant m rive sou frè w la oubyen m rive nan lakou kote w rete a an dirèk. Alò m panse ke pou mwen menm, m panse ke tout bagay konkli ansanm avèk frè w la. Ah, ok. Fason lanmou ke m gen nan kè m pou ou a, jan w pran l lan l pa konsa. E kijan l ye? M pral di w. Kòm nan renmen e di yon moun ke w renmen l, li gen de aparans. M ka di w m renmen w jodi a, ou pa wè bonè w nan ou menm, nan mwen menm, men m panse yon jou kanmenm w a konprann sa. E m pral di w an fezan, ou pa kwè nan tèt ou se yon bèl anj? Ah ok. Si ke m panse ke ou te kwè m te yon bèl timoun, Menm jan m ka yon bèl timoun nan, m ka gen yon bon sèvo tou. E pa ni ou menm ni pèsòn ki pou fè chwa pou mwen. Sa vle di si m pa t gen yonn nan nou, m t ap soti trè byen. M pa bay pèsòn moun pran desizyon pou mwen. M ap pran desizyon pou tèt mwen. Tande m tande, fò m ansanm avè w, m pa ka pa ansanm avè w. Way pa la frè m, way sesi, way sela. Sèl mwen menm ki genyen, fè kòmsi nou pa wè m, m di nou sa deja. M pa nan jan de bagay sa yo. Sa pa rele renmen, sa rele rayi paske m panse ke si w te renmen m, m pa kwè jan de bagay sa yo t ap di m pandan w wè se yon timoun m ye. Ok, ban m di w. Ou an prezan pandan m ap pale ansanm avèk ou a. E Letènèl, m santi m ta telefone pou m di li gen yonn nan zanj li yo ki abandone l, ke m twouve l pou li. E nan moman ke m twouve l la, m t ap mande l èske l ap ban m garanti pou m ka kenbe l pou li. Wè devan lanmou ke m gen pou ou, m santi menm si m t ap kouri tout boulin depi m wè w, m pa ka pa ralanti. Kwè m. Kwè m non. Jiska mentnan m pa di w m pa kwè w non. Se ou menm ki pa nan eta ni nan nivo pou w ta kwè. Sa m vle, sa m ap di w la, se pa jan m li menm ou reponn mwen. Sa m di w la se ke m pa renmen w e m pa vle ansanm avè w e m pa dakò pou pèsòn moun fè desizyon pou mwen. M pa di sa w di m yo se manti. M pa di ni m kwè w ni m pa kwè w. Men m di w m pa bezwen mennaj kote sa w pa ka konprann nan. Ok, èske gen yon bagay ki si grav ansanm avè si yon moun di w konsa li p ap ka ansanm avè w? M panse ke si w se yon jèn gason w ap pale ansanm avè yon jèn fi, imedyatman w ap pale ansanm avè moun nan, moun nan di li p ap ka ansanm avè w, dja lès tonbe. Alo? Wi, alo, bonswa, kòman w ye? Anfòm, men m pa wè kiyès non. Sa fè lè w te kwaze m, ou te ban m nimewo a. King Fragile? Ah, ok. Mwen se pa t ap rele m wi, m anfòm. Yo men, sa k mwen pase frè m? Di m wi, sa k pase? M te bezwen w men. Bon tande m te bezwen w. Paske se ou ki mete m nan yon limyè nan sa m ye a. E bon. M konn ap pase anba, ou konnen m te gen yon lòt mennaj, bon, nou fache, nou pa pale. Sa k pase ankò? E m vin gen yon lòt mennaj men. Men yon sèl fwa m rankontre avè l, e pou m byen di w, li gen pou m rankontre l jodi a menm. Jodi a la? Wi. Men sa w konn pase pwoblèm mwen menm. M pa gen kòb nan men m pou m te ka al nan yon ba, n al bwè. E kounya, m pa sa m te ka fè nan ka sa non menm. E fò m fè moun nan plezi. Paske w konnen fanm renmen bagay sa yo frè m. Oh, fanm renmen tout bèl bagay menn. Kounya m pa sa m te ka fè la non menn. Sa m tcheko menn, bon ban m yon ide menn. Sa w renmen ta fè la menn? Bon, kòm ou di w pa renmen anyen menn, ou pa gen twòp gou ase m anyen. Pa goud nan mouda m la non menn. Sa w konnen, ou ala manzè yon ti kote bay menn, bay nòmal, ou konprann menn. Bay ou p ap peye pil kòb, bay sa, ou pa konprann. Enben se sa menm, paske m pa gen kòb menn. Sa w konn ap fè? Yon ti kote m te toujou konn ale menn. Nan Smart la menn, ou konprann menn. Yo! Nan Smart la frè m. La m tèlman renmen la menn, m bliye bagay sa menn. M pa nan tèt mwen menm frè m. Wè la m pral la avè l la. Yo, ti bagay nòmal. Epi fanm nan anfòm tou menn. M renmen fanm nan frè m. Sa domine. Oh, ti bagay nòmal, fanm nan gwo l anfòm. Nèkraze. Yo, wè fanm sa menm. Avè l pou m marye. E m gentan renmen fanm nan. Wè ti fanm anba a menn, m t ap fè bagay fanm sa. Wè ti fanm anba ou te konn wè a. Sa pa anyen devan l. Fanm nan gwo l anfòm bèl. Waw. Bèl bagay. Ti bagay nòmal menn. Bagay sosyal frè m. M pral rele l la, pou m bay yon ide, pou m di men kote m ap pou nou jwenn. Kèt mesye, mwen en yon jou, m wè ti gason sa ap pase nan tèt mwen plis. Alon kin frajil ki pa ka sot nan tèt mwen, oh. Mwen pa tèt mwen la. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye bebe? Mwen anfòm chouchou e ou menm? Mwen anfòm. Ah bon? Kote w sot la? Deyò la, m sot lakay la, epi m pase la. Tout lè m di m ap jwenn ou la devan lakay ou an. Mennaj ou? Mennaj? Men, kisa? Mari w? Mari? Bon, se vre. Kote King Frajil? Li pa la non, li deplase pral te fè la, li poko tounen. E pou pa lekòl jodi a? Non, m pa ale non. M pa t ale maten an. Poukisa? An reta. Kounya sa ou pa leve bonè pou al lekòl? King Frajil ki fè m rete pitit lan fè manje pou li pi manje. Nèg a si gen de a m rayi avè l. Men sa nou gen depi w tande w ap pale de li konsa, yon pwoblèm nou gen, di m non. E pa li mwen k ap ban m deyò. Sa nou genyen? Ban m di w pitit. Pandan m chita, mwen ansanm avè l. Li te fin fè m yon sipriz. Kounye a telefòn mwen an nan men m. Li fin ban m yon ti bal bagay, nou kontan, n ap ri. Epi telefòn mwen an vin sone. Gon kouzen m ki rele m. Epi menm kote a, li di konsa se yon gason ki rele m, sesi, sela. Li menase madanm li, oh, bagay. Gade pou l leve men sou mwen, m tèlman sezi. E ou pa ri? Ah, bagay sa pase kote te fè m ri. Ah non, mwen se ri m t ap ri. Mwen lè l ap ban m jan de presyon sa yo, se ri m ri wi. Wi, m ri. Kèt men se ti nèg lan di l ap rele m, men l pa janm rele m. M ap tann apèl li. Lè m chanje m pa chanje m menm, m pral kote l. Li poko rele m nan. Poukò m ap tann li? Oh! Ah, li menm wi. Alo? Bonswa. M anfòm. Nou t ap pale talè a wi, e kote ou rankontre a menm, nou pa gon ide de sa? Bon m konnen m di w sa deja, m gon kote frè m, mwen avè frè m nan nou konn al pran ti van, men m pa vle pou frè m nan kwaze m tou non. M panse ke m ap tann ou anlè an. Oubyen di m kote w ye, m pral jwenn ou. Epi n a tou monte. Ou pa di m kote w ye non. Nan ti kote nou konn nou konn ye a. Ou wè ti raje ki anba, bèl ti raje kote m konn ap pran van. Ah ok m wè ki bò, ebyen ok m ap vini. M ap tann ou chouchou. Dakò. Wi pitit jan m di la se konsa. M pa konn sa m ta fè non. Men se nou menm ki pou konnen kisa n ap fè, tankou jan manmi m konn di met dlo nan diven nou. Bon kisa m ta fè? Kisa m ta fè ankò? Sa m wè w te ka fè, mwens ke w konnen se ou ki antò, admèt ke ou antò, mande l eskiz, m panse sa ap sifizan. Bon m pale avè l, li pa fiskare menm non. Li pa okipe m menm non. Menase l ap menase m toujou. M mande l pale. Ah, bagay sa pa rive m alèz ditou. Ay, kè m fè m mal. M pa renmen lè fi tris. Se sa k fè m toujou di konsa, m pa t ap renmen nan bagay sa yo, nan bagay mennaj kounye a. Waw. E kounye a sa n ap fè? M pa renmen lè w tris konsa. Ou manje? M pa yon nèg, m tande wè m pa ka chwazi pou ou. M ap konnen, m ap konnen si m ap chwazi pou ou jodi a. Ok men, kanpe la, kanpe, yo. Reponn li renmen. Kòman pou m reponn li renmen si m pa renmen? M ap fout tèt ou. Reponn li renmen ban m. Reponn li renmen. Reponn li renmen. Reponn li renmen. Renmen m ba w. Ok, reponn li renmen. Ou wè sa m ap di w la? E fòse li vle pou yo fòse, li toujou vle pou m brital avè l. Bon men m ale nou fè kòrèk. Bon mesye, avanse isi, avanse, avanse. Avanse, kanpe la. Drese menm, drese menm, drese menm, pase travay m ap fè a la, m gentan santi m bouke twòp. Bon travay. Ah mwen, pa fè sa. M gentan santi m bouke. Epi, jere tout bagay. Fanm nan nan men w, m ba w l nan men. Jere tout bagay. Se pa bliye sè m ki nan men w. Ok, byen jere l wi. Ok, m kite nou la, n a jere rès bagay. Mwen menm lage m, mwen menm m t avè w, depi lè m t avè w, m te kanpe devan w, m te di w m t avè w. M ba l ou, ou mèt vini. M ba l ou, m vini ou, ou si w vini ou pa vle vini. Sa k pase? Kòman m sou vini, si m te sou vini m t ap renmen avè w pou kont mwen, kijan w fè se tankou se vann nou vann mwen lakay nou pa t. M ba l ou. Non pale, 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 m ap tande sa w di a pa manyen m, pa manyen m. M pa avè w w ap vin manyen m, m t avè w. Ban m di w yon bagay. Ou pa t fè ansanm avè w se yon moun tèt kale. Pou ou menm, sa m konn de ou, m pa renmen w, m pa avè w. Nou pran m, nou vann mwen, m pa panse si fanm nan te ka fè m sa kounya li vann mwen avè yon nèg m pa menm renmen menm. Nou te ka touye m tou bann mechan, bann pwazon. Lage m, lage m, pa manyen m, pa manyen m, lage m.